3 lanmò 100 rèl li pa granmoun? Lanmò 100 rèl ou yo, e pa pitit yo ye tou? Ou serye? Èske w serye? Jezi Kris ap frape w paske w konnen w fè 3 deja e lanmò 100 rèl ou fè avè yo. Ou fè lanmò prive avèk paw yo kounye a ou pa granmoun ou menm. Mwen menm ki pam yo m pa fè lanmò 100 rèl avè yo m son granmoun. Ah bon! M konprann nou kounye a. Sak gen la, m pat tande byen. Gon moun ki di konsa m fè lanmò 100 rèl a m gen granmoun pa konn nan mennaj. M di l konsa li menm li fè lanmò 100 rèl a pa l yo e sa k fè li menm li pa granmoun. Kòm mwen pa m yo m fè. Fedna pa okipe moun yo yap toujou di bagay pou yo ensiltew wi sèm pa okipe moun yo non pa okipe e map m poze tèt mwen kesyon jis kilè bagay sa ap fini. Mwen m fini avèl. Fòm te reponn moun sa wi li fè lanmò 100 rèl yo mwen menm pam kòm pam yo lwen ok mwen fò yo fè lanmò 100 rèl avèl. Gade, imajine ou pat sipoze menm reponn moun sa paske ou konnen gen fake paj kap vin pale, kap vin di de seri de bagay ki pa gen rapò. Ou konprann? Antouka, 1074 moun ki la yo, sispann joure moun pou moun. Chache bagay ki pi enpòtan pou nou fè nan lavi nou. Ou ka renmen Fedna, ou ka renmen m, ou ka renmen yon lòt. Sa se vi prive w, ou chwazi renmen moun ki nan sans ou, moun pa w. Ou pa oblije ap di, m pa gen mekòp nan sa k genyen, m pa gen mekòp nan, nou wè m still toujou Milova, m pa janm gen foli mekòp. Lè pou m gen mekòp la m gen, lè pou m pa gen mekòp la m pa fòse tou. Paske mwen menm mwen fyè, m toujou di nou sa, ok. Sispann joure pou moun, sispann joure pou moun, moun nan, moun ou renmen fanatik ou bay fanatik ou, ou renmen atis la, atis la ou ba li love la nan fason paw, ou pa oblije ap di sa betiz, denigre yon lòt, denigre yon lòt, di betiz, mwen map mande kòman moun yo santi pou yo ap di w yon grenn betiz, moun nan pa rekonèt ou, wap di yon ti bebe betiz. Tandiske yap panse ke se lòt la kap fè sa bagay tandiske mwen di se fanatik moun fou kap fè de seri de bagay ki pa gen plas mezanmi sispann avèk bagay sa sispann denigre pitit moun se youn nan rezon ki fèm di m pap poste pitit mwen èske m tap asèpte yon moun ap di pitit mwen nenpòt bagay non m tap Sa pou pran moun sa yo menm? Men m tap mouri nan kòlèt ou anba kòmantè w lan but sispann avèk jan de bagay sa yo joure moun pou moun nou pa konnen bay moun nan love la nan fason nou pataje feyton nou abòne nou bagay ou pa renmen lòt la pa al anba feyton pa jis wè li te gentan ret nan kay tòl wap mal viv pou yo te wèm choute la mwen fòm te afiche nan tout kwen poum di e lakay mwen feyton sa choute wi e lakay mwen feyton sa choute wi dat bon dat chanèl mwen monetize pou m pa te ka peye yon kay 2500 dola 3000 dola pou m rete. Mezanmi. Just m pa okipe moun nan paske moun nan kòmsi pa konn sa lap di yap toujou ensiltew se ou menm ki pou pa okipe yo sispann poste pitit ou sispann poste de seri de bagay epi dayè papa pitit ou rete papa pitit ou deja sa kap pase anndan ou ansanm avèl kel rete anndan nou ansanm avèl epi tout bagay fini tout moun rete nan limit yo. Tout medam yo pou yo pa post timoun yo sou rezo. Men quand il s'agit de moun kap di oh oh ou egri, egri pou kisa? Map travay depi lèm gen 18 ans map travay, m lekòl map travay, m lekòl mwen nan mwen nan inivèsite map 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 aprann lòt bagay de kote, map travay. M ansent map travay, ki bagay kòmsi m pral egri de yon moun? Poukisa m pral egri de yon moun? Non, m pa ka egri de moun. M ap travay pou m reyalize rèv mwen paske chak moun gen yon rèv. Si rèv moun nan reyalize, ou pa ka egri de rèv moun nan k reyalize. W ap travay pou reyalize rèv paske chak moun gen yon rèv nan vi an. Chak moun gen objektif. Objektif ou pa objektif pa m. But m pa ka, m pa ka, m pa ka kòmsi egri de sa w ap fè, de sa w ap mennen. But m ap travay pou pa m. Ou konprann sa m di w la Milova? Èske kòmsi paske pou chanèl YouTube ou a ta gen 200 mil abòne m pral m pral kouri egri pou ou? Non m pral travay pou pa m nan gen 200 mil abòne tou, pa vre? Si w fè yon feyton ki bèl, èske mwen menm m pa ka travay pou m oh feyton Milova bèl, sa m pral fè la? M pral travay pou m fè yon bèl feyton tou. M pa ka egri de feyton nan k bèl non. Se feyton pa m pou m chèche pou m ekri. Ou konprann sa m di w la bee? Wi. Vi an gen sa ladann tou fòk ou fòk ou kòmsi aprann felisite moun ki fè yon bon bagay. Ou wè a chak nou gon feyton k fini m toujou ap felisite nou pou li. M toujou ap ekri nou yon ti tèks pou m di nou felisitasyon m feyton an te rive sou mwen. But se sa l ye, se youn ede lòt. Se sa k fè m renmen team MK Agency an. Nou youn ede lòt li ye. Poukisa m pral egri de yon moun? Pou. Poukisa m pral. M pa baw manti, m fatige de bagay sa yo, e kòmsi li pa yon bon imaj non, nou pa si pa la, Fedna bagay, vire, Fedna tounen, Fedna kòmsi se sèl ou menm ki genyen sou YouTube la, Fedna Fedna lòt, Fedna lòt, se nou menm ki pou mete yon fen nan bagay sa. Si yo pa site non Fedna yo pap fè views, yo pap fè like, yo pap fè abòne, fòk yo di Fednaelle pou yo. Dènyèman map gade gwo chanèl ki te a 18.7 mil abòne. Poul ka fè 100 mil abòne a, li fè yon video ki pa menm gen enpòtans sou non Fednaelle, on moman ou wè l rive a 19 mil abòne. Li fè video a pa gen anyen serye li te di de moun, on foto m li mete wi. Poukisa nap pase sou do on moun pou nou. Men m pa gen pwoblèm non si yon moun chwazi itilize non m mal pou avanse. Non, m pa gen pwoblèm. Aji an silans, aji rete sou silans.